Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow. Videyo sa mwen fè l espesyalman pou reponn avèk yon kesyon m twouve ki trè enpòtan. Kòman w ka fè pou retire timidite lakay ou, kèk teknik, kèk konsèy. Ebyen, m twouve sa te enpòtan paske yonn nan bagay ke moun pa reyalize le pli souvan, yo pa reyalize ke se pa yo menm sèl ki timid. Timidite a se yonn nan bagay mwen menm pèsonèlman mwen rann mwen kont ki kenbe yon pakèt moun swa nan pèfòmans yo oubyen toutolon de yon karyè mizikal ke yo ta vle bati epi timidite a li kenbe yo. So jodi a m pral bay kèk teknik, kèk konsèy e mwen espere ke ya va ede pa sèlman moun ki poze kesyon an men yo va ede ou menm tou ki petèt santi ke ou gen yon timidite lakay ou ki anvayi w ki soti pou ba w pwoblèm pou fè ke sa ou sipoze fè ou pa fè yo. N ap pran yon poz 17 segond, n ap tounen tousuit. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy, Billy Wow is back! Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow! Ok, mèsi a ou menm k ap swiv nou. Nou retounen aprè poz la. Jan m te di l nan kòmansman, n ap pale de timidite. Premye bagay ke m ta renmen di sou timidite, se ke timidite se yon bagay ki gen solisyon ke li ye. Donk, premye bagay ou bezwen reyalize, di tèt ou ke m pa sèl moun ki timid, m pa sèl moun ki te timid. Gen lòt moun ki te timid ki vin pa timid ankò. Oubyen menm si moun nan toujou timid nan yon nivo, men li fè yon pakèt amelyorasyon nan li menm. Timidite a se dabò yon bagay ki nan lespri ou ki fè ke depi ou rive devan moun, ou rive devan piblik, epi ou kòmanse tranble, ou kòmanse pa konn kote pou mete kò w. Youn nan bagay ki ekstrèm, ekstrèmman enpòtan lè w ap panse pou chase timidite lakay ou, ou bezwen panse avèk prepare e repete. Sa yo yo vrèman, vrèman, vrèman trè enpòtan. Anpil moun panse se lòt teknik, bagay, non. Premye teknik lan se prepare. Lè w prepare, sa w pral fè a, ou konnen sa w pral fè a. E lè w repete, sa vle di sa w pral fè a, e jis ou pral fè l devan yon lòt piblik, men w fè l deja. Donk ou gentan gen abitid la. So, lè mwen di pou nou prepare a, m pa pale de yon ti preparasyon wòwòt kòmsi bagay ou gentan di ok, m ap fè l konsa nan tèt ou, ou reflechi l, epi ou pa janm fè repetisyon. Non, ou sipoze fè repetisyon menm. Si m pa konnen se yon chante ou pral chante, enben, lè ou fin konn ki chante ou pral chante a, omwen, menm si se yon, m pa konnen, yon plim oubyen yon objè ki sanble a yon mikwo, fò w ka kenbe nan men w pou w wè kòman w ap kenbe l lè w rive sou sèn nan devan piblik la. Fòk ou kanpe devan yon miwa pou w ap fè l. Donk, se repetisyon, repetisyon, ou fin prepare l, ou fè repetisyon, epi lè sa a ou vin gen metriz de sa w pral fè a. Lè w vin metrize sa w pral fè a byen, ebyen, l ap pèmèt ke ou genyen mwens timidite lakay ou. Paske timidite a, kisa w konnen k pwodui l? Se lapè, se pè w pè nan ou menm pou yon bagay mal pa pase. Men si w byen prepare, m garanti w sa gentan elimine yon pakèt bagay nan timidite a ke ou t ap genyen lakay ou a. Lè w se yon moun ki timid epi w vle venk timidite a, ou vle chase l, ou bezwen kouraj. Pran kouraj ou a de bra. Ale kanmenm. Mwen m rele sa ale kanmenm. Menm si w ap tranble, ale kanmenm. Menm si w ta wè vwa w ap tranble, ale kanmenm. Menm si w ap swe, ale kanmenm. Whatever sa w konnen ki pral pase a, ale kanmenm. Paske lè w rive, yo p ap touye w, yo pa ka fè w anyen k mal. Sèlman, si w ta fè yon bagay ki mal, moun ka ri. Men lè moun fin ri, ou fè l yon dezyèm fwa, ou fè l yon twazyèm fwa. Epi konsa, ou vin bon nèt. Ale kanmenm. Ou mèt fè m konfyans. E anpil fwa lè w ale, w ap rann ou kont gen bagay, w ap rann ou kont ke w te menm pi prepare ke sa w te ka panse. Mwen menm tou m te timid. M sonje m te timid, m sonje yon lè m al fè yon diskou devan yon pakèt moun. Epi, diskou a, lè m ekri diskou a nan papye, m pa t repete diskou a pou m te wè ki longè diskou a ap ye. Mwen pran m ap bay diskou a konsa. Lè m gade m wè diskou a fini kout. Kounye a la, bagay sa a kraze moral mwen nèt. Pandan bagay la kraze moral mwen. Epi nan pita m tande yon moun k ap di, O, ti gason sa a pale byen wi, li te pale byen. Sa remonte moral mwen. So, sa pou konprann se ke, pa sèlman fokis sou sa ki negatif yo. Pa sèlman fokis sou, m ta di, feblès ke w genyen, men gade sou fòs ke w genyen an tou. Pa gade sou timidite a, men gade sou talan ke w genyen an. Si w okipe timidite a, talan an p ap janm, janm, janm soti. Talan an p ap janm ka jwenn kote pou li epanouyi li. Donk, li ekstrèmman enpòtan pou w konnen sa yo. Lè w vin pran kouraj ou, w ale kanmenm, men sa w ap bezwen ankò. W ap bezwen fè sa tounen yon abitid. Fè sa tounen yon abitid, ekspoze tèt ou a piblik la menm. Ekspoze tèt ou, depi w tande gon kote, si e chante ou konn chante, ou tande gon kote y ap bay moun chante, ale al chante. Ou tande, se anime ou renmen anime, ou tande gon kote yo bezwen bay tèt ou challenge lan, ale kanmenm, epi kontinye fè sa, kontinye fè sa, kontinye fè sa. On lè w ap tèlman vin gen abitid la ke w p ap pè, paske depi w gentan abitye tèt ou avèk ale nan bagay sa yo, avèk pèfòme konsa, kèlkeswa jan sa pase, ou toujou kontinye fè l, ou toujou kontinye fè l, p ap gen moun pou ou, p ap gen moun k ap ka kenbe w, paske tout sa pou te viv, ou viv yo deja. E yon lòt ti bagay anpil moun pa konnen, menm moun ou wè ki gentan nan wo nivo, ki li gon kote l ap rive kanmenm, li gen dwa rive devan yon piblik ke l potko janm konn wè, epi timidite anvayi l. Timidite a, li sibjektif pa rapò avèk sa ke w pral fè e ki kote w ye. Men se yon bagay ke ou sipoze venk. Se yon bagay ou sipoze kouri dèyè l, ou sipoze pi gran pase l, paske se yon bagay se nan lespri w li ye, se pa nan reyalite a li ye vre. Yo p ap manje w, yo p ap tire kou sou ou, men se ale pou ale ou menm, pou montre sa w ka fè, pou tout moun felisite w, lè sa a pou ou menm pou kapab pran konfyans nan tèt ou, epi pou avanse pou pi devan. M espere vrèman ke konsèy sa yo, ke ti pale sa a, li ede nou menm k ap gade videyo sa a. Se te yon plezi pou m te avèk nou. Toujou sonje abone, pataje, kòmante, like paj la. Nou menm n ap fè djòb nou, toujou pote bèl ti videyo pou ou, toujou pote bon konsèy pou ou, k ap ede w nan karyè mizikal ou. Se te avèk ou zanmi w Billy Lili, Billy Wow, ki renmen w anpil, k ap ba w randevou yon pwochèn fwa sou menm chanèl la. Tchaw tchaw, Bondye beni w.